Mwen pral montre w yon bagay ke w pa t janm reyalize nan Lik chapit 5. Bonjou, bonswa, non pa nou se frè Rolph, pa la gras de Dye, Evanjelis Rolph, nan yon lòt seri vèsè ki ka chanje lavi w. Maten an nou pral pale de Lik. Nan Lik chapit 5, kote Senyè a te al chwazi Pyè kòm youn nan disip li yo. Men, nou tande anpil mesaj kote yo ap pale w ke Senyè a te chwazi Pyè, kote Pyè te pran anpil pwason. Men ang sa m pral fè w wè maten an la, anpil moun pale sou Lik chapit 5, yo pa janm fè apwoch sa. M ta swete ke ou rete pou wè ang sa, kote ke gen benediksyon ladan l pou ou. Nan Lik chapit 5, Nan Lik chapit 5 kote ke Senyè a pral chwazi Pyè, nou wè ke Senyè a vin apwoche kote area Pyè t ap peche pwason an. Nan, yo fè n konnen ke lè, le moman ke l parèt nan zòn nan, anpil moun ta bezwen tande pawòl Bondye. Sa vle di, moun sa yo te deja la. E la pawòl de Dye fè nou konnen ke Pyè avèk patnè l yo, lòt mesye ki t avè l yo, ki te, se te Jan avè, se te Jak avèk Jan, kote ke yo t ap etwaye nèt yo, ke lè yo te sot peche nan nwit lan, ke yo repòte ke yo pa t pran anyen. M pral moutre w ke se pa t anyen yo pa t pran, men se yo pa t pran anyen de valè. Paske ou pa kab etwaye nèt ou pou pa t pran anyen. Men, Pyè, ke Bondye kreye avèk tout pwovizyon, avèk tout kalite lakay li, pa t satisfè. Nou jwenn nan Jeremi 1, Jeremi 1, vèsè 5, ke la pawòl de Dye di, anvan menm ke nou te fèt, Bondye te konnen nou. E anvan menm nou t ap viv sou tè sa a, Li te kreye nou pou sa nou pral ye jodi a. Nan ka Jeremi, se te yon pwofèt. Men nan ka pa w la, mwen pa konnen. Li lè pou find out. Li lè pou konnen kisa Bondye te kreye w. Men nan, m pral moutre w ke Pyè t ap viv, Pyè t ap mache selon sa Bondye te kreye l la. Men yon sèl diferans ke li pa t ap fè l pou la glwa de Dye. Li t ap fè l pou plezi lachè oubyen pou l te ka nouri fanmi li. Paske Pyè, nou wè ke Pyè te deja gen yon abilite pou li te mennen anpil moun swiv li. Si se nan biznis pwason an ke l genyen an, li te gentan gen yon gwo follower. Li te gentan gen yon gwoup moun ki t ap swiv li. Men, la pawòl de Dye di nou, Pyè t ap etwaye nèt li. Sa vle di, Pyè te jwenn yon bagay. Li pa konnen, li te ka jwenn krab, li te ka jwenn sirik, li te ka jwenn yon bèt ke, ki pa t gen valè, ki pa t ase pou l te bay kantite moun ki te devan l lan. Sa Lesenyè fè, Lesenyè itilize bato l la, nimewo 1, li mete l lekòl pou l moutre l ke men sa m pral moutre w pral fè avèk moun yo. Li preche moun yo devan Pyè. Pyè tande, Pyè ap tande, Pyè ap swiv. Pa bliye, Crowd sa a, nonb de moun sa a, se pa moun Lesenyè yo te ye. Se te moun ki te vin chache achte pwason nan men Pyè. Lesenyè itilize podyòm, li itilize altè Pyè a pou l preche yo lapawòl, pou l di Pyè, men sa, men lòt bagay ke w ka fè avèk moun sa yo, olye ke se pwason senpleman pou ba yo. Sa vle di, m pa konn kote w ye jodi a, m pa konn kisa w ap fè, men seed sa a, grenn sa a ke Bondye plante anndan w lan, w ap mache ladan l deja. W ap viv selon li deja. Men yon sèl bagay, w ap fè l pou bagay k ap peri, men w p ap fè l pou bagay ki dwe rete etènèl, ki se lavi an Kris. Wi, gon bagay ke w ap fè jodi a la. Si w egzamine byen, ou ka fè l pou la glwa de Dye. Si w egzamine byen, ou ka fè l pou mennen nanm ba Bondye. Nou twouve ang sa te vrèman enpòtan pou m te fè w wè ke Pyè pa t sèlman yon lòm lè l pale moun tande l, men depi lè l te fèt, li te gen abilite a pou l te mennen moun devan l. M ta swete w al li Lik chapit 5. Li istwa a pou w reyalize ke sa Bondye kreye w la, pou sa l kreye w la, pou dezi, pou volonte l bezwen fè nan lavi w la, ou genyen l deja. Men sèl sa w bezwen pou fè, se pou mete l a la sèvis de Dye, mete l pou sèvi Bondye, pou la glwa de Dye. M ta swete ke Bondye beni w atravè mesaj sa a, atravè seri sa a ke n ap fè a, yon lòt vèsè ki ka ede w chanje lavi w. Jodi a m vle ankouraje w. Sa w ap fè a, li bon. Men ou sèlman bezwen fè l pou la glwa de Dye. Ou sèlman bezwen fè l pou leve non Senyè a. Nou konprann sa m di lè m di l bon. M pa ka di w ap fè bagay peche pou m di w l bon. Men abilite ke w genyen, foug sa w genyen pou mete, pou fè l la, si w mete l nan bagay etènèl, la va ban Bondye glwa. E lè sa w ap mache nan sa Bondye rele w la. Ke Bondye beni w. Yon lòt fwa ankò, se frè w Wolf la grâce de Dieu, Evangelist Wolf, nan yon lòt seri vèsè ki ka chanje lavi w. Bye bye. Until next time. Yon lòt fwa ankò.